M kontan wè w kondi moto kounya paske lè w te vin la n konnen w pa t ka wè. Kounya w kondi. Kòman sa te ye? Ah ben, monchè, li vrèman trè byen, gras a Dye. Ok, so nou wè kounya w sou gwo moto, w ap kondi gwo moto. E ou pa t konn lè w te vin la e mennen yo te mennen w? Manje, m pa t konn wè. Ou pa t konn wè? Menm manje w pa t konn wè? Non. Oh my God. So kounya w kondi moto ou bagay? So m fè sa m vle m al kote m. Bon bagay. Sa w panse de klinik Medicenter nan Wanament k ap bay bon sèvis nan kesyon swen je? An premye pozisyon. Ok, sa vle di doktè yo pran swen w, yo opere w, ou opere nan toulède je yo, ou wè kounye a w kondi moto. Nòmal. Men konbyen tan w te genyen depi w pa t wè? Bon, m gen 1 an 2 mwa. Ah, se katarat ou te fè? Wi. Ah, men ki mesaj w ap voye pou Charity Vision, Medicenter avèk Eye Care Connect ki met klinik sa la pou ou? Se, direksyon an ki genyen pou nou, se tèlman m voye l an premye pozisyon. Ok, donk ou swete lòt moun ki gen pwoblèm katarat pou yo vin opere? Katarat. Avanse. Ah men pa gen pwoblèm non. Se yon plezi, men ou mèt woule moto wi. Se yon plezi, dakò. Alright.